Lè di a m pull up sou nèg, m di w respè pou sa w fè nan life la, w konprann? Ou epanye m anba mòde fòkè sa yo bay pou Satan. Se kanpe dan, men m konnen w real talk. Full respè, Idò, n ap ale, Ichou. Kontinye pwoteje m nan street la, zantray. Amèn. Yon peyi moun pa ka manje. Bon, m vin isit. Anba bra m pase, m pa gen lajan. Ban m rele Mackendy pou mwen. Ala mesye, m gon ide la. Alo. Sa k ap fèt la nou? Yo, sa fè lontan vre wi nou pa pale frè. Ou konnen menn, yo, jan m wè peyi sa ye la menn. Paran m ki te konn voye ti kòb pou mwen menn, Ayiti si tèlman di la. Misye fè m konnen li pa gen kòb nan moman an, li pap ka voye, m pa ka ret konsa menn. Yo, m gon plan menn. Anhan. Vin nan baz, epi n ap pale plis sou sa menn. Yeah. Vin nan baz, n ap pale plis sou sa. M gon bagay, m gon pwojè menn pou n fè menn. Sa byen, pa gen pwoblèm, m ap tann. Ciao. Jere wi ye. La en chèf la menm. Kleren an banm pwoblèm. Wouy, w ap fini. Ou wè tòg, tòg pa konn damou. Si sa rive. Oh, mesye. Epa m pa janm wè Guerby. Pou jan m te fè l konsa? Paske l pa t gen kòb la. Guerby genlè kite m vre mesye. Yo, Guerby. Yo, Maken. Sa k ap la, frè? Ki la, frè? A, m te lontan m pa wè w, sa ki la? Easy, man. Kwè rele m oblije rele w menn pou w vini. Pa byen. Ah, ah, gwo nèg w ap jere, e pa yon bagay yo ye la. Ki bò sa menn? Nèg la ap pase mizè menn. E chita la non. Pa sa, fòk nou pale sou pwojè yo menn. Pa dwe trennen men pa trennen. Chè, poze menn. Ou konnen ki jan peyi sa ye menn Ayiti. Paran m ki te konn ap voye ti kòb pou mwen. Kounya misye di, bagay yo tèlman di, m pa ka wè kòb nan moman an. E m pa ka ret konsa. Granmoun yo genlè yo fòkè tou wi patnè m. Bon, imajine w menn. De ti jèn nou ye, nou fin lekòl patnè m, yon peyi pa ofri nou anyen menn, nou pa ka, nou pa ka jwenn travay bòdè. Kisa n ap fè menn, esplike nou. M pa kwè e di granmoun nan di non ap el te konn voye vre. Men m gon plan menn, e pou sa m rele w la menn. Ou gen plan? Gon plan. Ki plan l ye la menm? Mesye, nou gon biznis nou pral biznis li ye. N ap gen kòb? M di w biznis, biznis pa konn pa gen kòb non. Men sa l ye. Nou pral fè yon ajans. Ajans? Hè, m pa pral pran kou nan men nèg non papa. Sa monchè? Non, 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 non. Avè m ou ye la, avè m wi. Pral pran kou nan men nèg. Avè m wi. Nou konn fè yon bagay pou nou pran kou deja. Gade, gade pa ti fizik non men, m ka pran kou nan men nèg papa. Èske nou, ou pa pa m nan tou? Nou konn fè yon bagay pou nou ka pran kou? Ok, esplike m pou m ka tande w menm. Monchè, men sa l ye. Ok. Nou gen yon plan, e nou gon ajans nou pral voye moun pati. Wi. Bon m di w, genlè moun sa yo pa pati vre, sa n ap fè avè yo? Kòman yo pa pati a? Se nan men m ou ye la wi frè. E pa Ayiti non. Nou mete moun yo nan metwo. Yon gwo fim vin sot Ayiti n ap pran baz. Sa bon vre wi. Nou mete moun yo nan metwo a, yo poko moute metwo a frè. Sa bon vre papa. Annapre nou pran yo, nou mete yo, lè yo rive nan dènye palad metwo a, nou mete yo nan machin, nou voye yo Punta Cana. Woy! Sa bon nèt menn. Kilè n ap kòmanse la patnè? Li ta menm monchè, demen si Dye vle, non. Ou pral lakay ou, ou pral chanje pa vre? Kounya la demen si Dye vle, byen bonè, a 6 a 8 è. N ap rankontre bò lakay la. Kounya la, whatever, ni fanm ni gason frè. 1000 dola meriken. Mwen menm men sa m ap fè. M se yon nèg, m pa ayisyen. Depi w mennen moun nan ban mwen, m pa ayisyen. Gad nèg la ka di li pa ayisyen mesye. A bon se vre. Yo men. Depi w mennen moun nan ban mwen, m pa ayisyen. M se yon kanadyen. M pa pale kreyòl la byen. M pa pale kreyòl la byen, m pale kreyòl. M se yon kanadyen, mwen ka, m gon frè m lòtbò. Se mwen ki reskonsab e pou sa l voye m isit pou m vin reskonsab pou m fè moun yo pati. Pou jan peyi a ye a, e pa tout ti jèn nan bezwen pati vre. Ok, n ap konprann zanmi m. W ap mennen moun nan ban mwen, n ap pale ansanm avè l, n ap fè. Depi l poko bay kòb, li poko sou pati. N ap bay kòb la avan. Sa bon wi. Pou moun sa menm, e ou menm k ap degaje w, w ap fè tchèk, mennen l nan metwo a, fè kat metwo pou li, mete l nan metwo, fè l pati. Epi m di w, nèg ki sot andeyò, ki vin nan Pòl premyè fwa, sa l ap panse? Panse li anlè a, li wè l pase anlè. L ap pase anlè monchè. Epi lè l wè l tande, ou konn sitou kote l ap pran nèt, lè l ap pase anba tè a. Woy! Men patnè m, yon sèl bagay m te ka di w. Apre nèg sa yo vini konnen e pa lòt bò ou ye vre patnè m. Kisa n ap fè avè nèg sa yo? Y ap jwenn mwen baz. Bon ok, si yo pa jwenn ou yo vin jwenn avèk mwen nan lari. W ap kite yo jwenn ou? Bon mesi wi Big Daddy. Mwen m pa ka jwenn li. Li vle mete m sou lis nwa. Gaby genlè kite m tout bon vre wi. M pa ka kite l kite m non. Non, m pap kapab. Bon m eseye toujou. Oh oh. M ekri l li pa fè m repons. E Landjou. M al tcheke l bò lakay li a mwen. Fin pa. Reto reto el patre nou sou po li. Tòg pa konn fè jalouzi depi w ap fè makak reto reto l bloke w pa ka kòl li. Tòg, tòg pa konn twonpe fanm si w wè sa rive petèt twonpe li twonpe li de fanm. Tòg pa nan cheri m ap vini depi bagay la tou pre l lage li anndan l fini. Tòg ou wè la li pa nan zou. Gon bagay pou m al regle, pou m al regle, ou konprann? Bagay lokal kote n ap resevwa moun yo, ou konprann sa m vle di la. Nou ka resevwa yo bò lari a tou wi, men gen moun nan k ap egzije w fò w montre l lokal kote w ap resevwa l la menm. Elodi. Tande m, resevwa moun sa yo bò lari a, lè yo pa vin, lè yo pa wè biwo w patnè m, ou panse y ap janm pran nan kou sa vre? Monchè, m ap pran, e sa m pral prepare la tout bagay nèt wi. Kounye a demen maten bò 8 è menm, w ap tcheke m bò lakay la, epi n ap kòmanse travay. Ebyen pa gen pwoblèm non men. M gen m al nan yon repetisyon la m pa konnen. Gon bagay pou m al fè, fòk m al fè l epi n ap pale. N ap pale, n ap pale sou. La bon vizit. Li annik pull up sou e pou tande. Natacha m nan mwen. Tòg pa janm bay tèt li pwoblèm pou fanm tou. Men depi tòg la di w. Pa bay respè. Tòg pran kou. Gade yon frechè. Ah, mete l lekòl. Li pa chalè. Gelby! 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 Oh. Koman te di m se la l rete? Gelby! Hey, kounye a l chanje kay? Se sa nan Sendomeng, se chak jou yo chanje kay. M kwè se la l te di m li rete. Li male konsa. M pa ka konprann. M kwè se kay li chanje vre mesye. M pa kwè li chanje kay. Toulèka, kòm m gen pou m al nan kan. Ou kwè lè m vini l ap gentan gon lòt fi. M prale konsa, lòt semèn, m pa konn lè m vini si l ap gentan gon fi. Bèl ti nèg. Ou wè tòg sa pa nan bwè ji glase, se annik bwè ji a cho epi l pran glas la l kraze l. Gade yon frechè! Tòg pa konn razè, donk pou kòb li pa ka gen pàn, si w wè l ba w mato telefòn nan konnen l pral mete l nan plas. Kèt! Peyi a di wi mesye. Se pa avan yè patnè a vin a yon moun pou mwen. Men jiska prezan m poko ka jwenn yon moun menm pou m brase non. Se pa m Ayiti la, Nan peyi a di la, ti 1000 dola pa ka fè anyen pou pèsonn. Ti 1000 dola pa ka fè anyen pou moun. Se yo rele Mackenzie pou mwen. Rele nèg la, ou pa ka jwenn. Nan kay kèk fanm li ye la. Kòb pa nan soufle kafe cho. Se ou wè lafimen ap sot nan zòrèy li epi je l ap ponpe dlo. Tòg pa nan kale kann, li manje l ak tout po. Tòg pa nan met filtè lè l ap fè foto. Figi lari a. Tòg pa nan mete sentiwon. Li just mache pye ouvè epi pou street la l gentan bon. Se mon frè, sa k genyen la? Monchè, ou konnen depi maten m ap brase lari la pa trennen, la pa trennen. 25 goud m bezwen nan men w la wi frè. 25 goud? Ah, 25 goud patnè m bezwen nan men w la menn, bagay yo rèd di menn. Pa gen anyen patnè. Ou wè frè, ou konn kòman bagay yo ye menn, nèg ranch la, blanch la. M ta byen anvi ba w 25 goud la frè a, men m pa gen monnen. Gade pou w wè non, gade pou w wè. W ap gen monnen? N ap chanje l men, n ap chanje l men, n ap jwenn monnen. N ap jwenn monnen? Wi, n ap jwenn monnen. N ap jwenn monnen. 25 goud ou di men. 25 goud chèf. Yo! E polis sa yo k ap vin la menm? E pa misye a la kòb la? Men misye a la kòb la, m ap kwaze avè l kanmenm! Kanmenm m pa ka pa jwenn misye! M ap jwenn li monchè. Antouka, misye panse l pral bon sou mwen. Nèg la gen kòb wi. Epi l ap mande m 25 goud. Fout bon sou kaka. Mwen m bouke. Tòg pa konn tande chansonèt. Depi vibe la ap moute l avèk on fanm ou tande. Panje, panje, panje. Depi Tòg antre ak anbwate, lè li sòti limena pral mache bwate. Yo, mèt chita la, yo banm. Ee, sa k ap fèt menn, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Respekte lè a, apa. A, ou konnen men, lè li ye, depi li nan fè mwen, mwen pa menm ba jan maten. Apèn 8 è 15. Ah, sot lakay nou depi a 6 è. Ee, men kòman n ap kòmanse travay depi jodi a? Depi jodi a, nou poko nan fè ansèy menm. Ay, nou bezwen kòb tou pou nou ka fè ansèy yo. Se sa. Ou konprann sa m ap di la? So, w ap sot deyò a, w ap pran lari a. Whatever, nèg ou jwenn avè l, èpi ou di l, èpi ou konn sa nou te pale deja, nèg ki sot andeyò. Nèg ki sot andeyò, frè. M pa pral pran nèg sou lavi, nèg ki sot lavi, je kale, pou vin bat mwen, non, frè. Men sa l ye. W ap pale ansanm avè l, w ap di nèg la, w ap nèke di nèg la konsa mwen menm m pa ayisyen. M vin isit men m pa ayisyen vre. Ou konprann sa m vle di la, m se yon nèg ki sot Kanada, m pa menm pale kreyòl la byen. Vle di, se sa m vin fè la, vin pran nèg voye pati, paske jan peyi a ye a, nou p ap ka al Ayiti. Pa gen nèg ki vle al Ayiti nan moman. N ap voye yo pati. Degaje w pran lari a menm pou w wè kijan n ap fè sa. Ebyen. Yo pa fè, se pa nou sa non frè. Se pa nou sa. E nou te frè. Ya. Yo. Pral kòmanse brase la, epi mawozo a konnen li pral bon sou mwen. Chak 1000 dola m ap bay 200 dola ladan. Ay plan m se pou mwen, kòb mwen pou mwen. Ay mwen k ap voye nèg yo pati, e frè m k ap voye nèg yo pati. Pa gen bagay sa pyès kote. Epi tòg pa janm nan trouble a mwatye. Depi w fè fèzè sou li ou mèt chanje katye. Lè dyaspora voye machin tòg an Ayiti sou Akòdja Shipping, li pa nan pran pawòl, se jou pou jou, dat pou dat epi l lase. Respè pou tout Li gen twòp boulvès, tire maten, tire apremidi, sa pa ladann non mwen. M pa ka rete ladann ankò menm. M p ap retounen. On moun m ap chèche. Depi m jwenn moun nan, li ka voye m pati Chili tèt dwat. Chili tèt dwat, kenpòt peyi li lage m, se ale m ale. Ale m ale Ayiti, sa k gen Ayiti a? On peyi pa gen prezidan. On peyi pa yo voye e m fè filozofi mwen. Yo, yo, yo! Alo, silvouplè. Alo. Kòman nèg ye la menm? Monchè zanmi m gen yon pwoblèm la. Èske w ka ede m silvouplè? Paske mwen bezwen yon ajans ki konn voye moun pati. Sa w bezwen? Yon ajans ki konn ki ka voye moun pati Chili m bezwen ale tèt dwat. Bon e sa m fè pou m jwenn patnè m? Ki bò w bezwen ale? Chili. Ki afè Chili w ap pale la patnè? Kanada nou voye moun wi menn. Kanada. Kanada? Oh, bon m di w yon bagay. M pa gen ase kòb pou m al Kanada. Bon, ban m di w, wè nou pa pran anpil kòb nan men moun. Fè malèt 1500 dola, nou voye w Kanada. W ap voye m ale? Avèk 1500 dola, n ap voye w Kanada menm. Kilè, ok, ban m di w, kilè w vle fè? Monchè, menm te mèt jwenn li kounyè la m prale. Men sa m ap fè. Wi. Konnen kounyè la m sot kote yon patnè m anba la ki bezwen ale. Ok. Èske w gen kòb ou la, m ap tou fè w ale ansanm avèk misye. Kòman m pa gen kòb la? Daprè m gen kòb la monchè. Si m pa t gen kòb la, m pa ta ka ap mache di m bezwen pati. Se vre? Mèkredi si Dye vle misye ap prale. Bon, sa m ap fè, m ap mennen w anlè a pou al papye yo bezwen. Èske w ap mennen m? Ah, monchè, mwen m di w e sa m fè la. Poukisa w pa tou mennen m antan w la? Ou pa gen, èske yo gentan fèmen oswa? Nan lè sa la patnè, m pa ka mennen w ale. Tou mennen m, ou p ap pèdi sa, ou p ap pèdi sa. Ok, m pa gen pwoblèm, m ap mennen w ale kounye a la menm, w ap ban m 100 dola pou mwen. M ap ba w 100 dola? 100 dola. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Paske nan lè sa la menm. Pati m bezwen pati. M pa konnen patwon sa fache avè m paske nan lè sa la. Pati m bezwen pati. Kòman? 100 dola, 500 dola. Tou mennen m. Wi. Tòg ki gen nan peyi a, eskize wi men, ou konnen fò n trip, nou pa kab kontan. Way! Pa vin fè bagay sa la non papa. E bagay tòg k ap regle la. Andy Beats. W ap vini de moun depi w. Yo papa, m di w nèg la se Chili te bezwen ale pa tann di misye n ap voye kay avè l. Sa w panse papa? Pa gen pwoblèm monchè, nou pral voye misye ba. Ou sispèk misye gen kòb sou li? Ya misye gen kòb, m konnen m pa ka antre avè li konsa men misye dwe al chèche kòb. Bon al misye. Mwen la yo, misye nan kòb sou li ya. Yo, e la m te di la, wè la, de yon ave bagay non. Men w ap fè sa pou mwen vre? Monchè, mwen menm m konn sa mwen ap fè. Non, non, non. Ou fè sa pou mwen. Misye, non an la, se frè m li ye. Misye fèt Kanada. Ok. Li pa pale anpil kreyòl non. Bon. Se travay li sa fè menn, li te lòt bò a, li te ap travay lòt bò a, kounya misye di li fòk li vin isit. Li tou vini pou nou kapab kontinye travay la. Alò, m pa konn kisa w vle panse, men èske w vle pati tout bon vre, paske nou prè pou nou voye w pati. Frè m, mwen tèlman vle pati, se kite pati dèyè. Manifestasyon. Li vle pati. Li vle pati. Ou menm, ou pati deja. Li mande w èske ou konn pati deja, èske ou konn vwayaje deja. Non Chili mwen ta prale. Ok, ok. Li ta prale Chili. Ok. Mwen gen zanmi an ki jwenn mwen deja, li di m li ka ede m, li gen yon moun ki ka pati avè m. Wi, wi, nou menm nou fè sa. Mwen menm, mwen menm fè pitit Gracia Delva, Gracia. Senatè Gracia Delva pati. Pati ale lòt bò. Ou konnen Ayiti cho. Ayiti pa bon ditou, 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 ditou. Non, ey, mwen fè pitit moun sa yo pati, yo pa kite pitit yo rete nan peyi a. Paske peyi a cho. Yo pa kite. Men nan konbyen jou ou panse m ka rive? Konbyen kòb pou m ba ou? Non, nou pa touche anpil kòb nan men moun. Nou touche 1500 dola ameriken. 1500 dola? Ameriken, nou fè ou pati. Nou pa touche anpil kòb nan men moun anpil. Anben, sa pou m fè kounya la? Ou mache avèk kòb sou ou? Wi, m gen kòb, wi, m gen kòb. La se biwo mwen, la se biwo mwen, mwen travay la. Wi. Ou ka depoze kòb ou la, 1500 dola ameriken. 1500 dola ameriken. Ameriken. Nou pa gen pwoblèm. Tande, èske ou mache avèk pyès ou sou ou? Ou mache avèk. Wi, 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 mwen gen yon pyès sou mwen. Ok. Mwen gen pyès mwen. Ok, sa se pyès ou. Wi. Kòman yo di sa? Kòman yo di sa? Sa se kat elektoral. Ok, kat elektoral. Ki vle di nou menm n ap bezwen sa. Wi. N ap bezwen sa pou nou ka fè. Li di l ap bezwen sa pou nou kapab. Pou nou ka fè paspò. Epi pou nou mete viza pou ou. Ou prale, w ap depoze lajan. W ap depoze lajan. W ap depoze kòb la, epi w ap prale, w ap. Wi, depoze l la. Nan. Samdi si Dye vle a 8 è di maten, n ap tann ou. Zòt li ta konn konn biwo nou. Wi, m konnen la. Tande, tande. Nou konnen nou menm nasyon pa m nan, nasyon pa m nan ayisyen, nou pa gen lè. Wi. A 8 è. Wi. A kilè m di w? A 8 è. A 8 è, ok, n ap tann. Nou kapab ale? M lekòl. lekòl, m fè filozofi. A 8 è PM nan maten. Kisa w fè? M fè filozofi, wi. Tande, ok, ok, ou fè filozofi. M fè filozofi. M fè filozofi. Wi, m fè filozofi. Ok, ok, zanmi, filozofi. Wi. Ale, epi. Ah, fini, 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 fini. Wi, filozofi. Ok, ok, ok. Wi. Ale, ale, ale. Ale avèk nou. M pati vwayaje. Ale. Lòt peyi. Ale avèk nou. Wi. Lè konsa ou prèske rive Kanada. Ok. Ok. Eh, ou pa obliye vini avèk kòb pou n achte bagay pou ou a. M ap vin avè l. E mwen ki genyen. E mwen ki vin a ide. E pa mwen ki rele w nan telefòn? Ok, ok. Ou te gon goud maten an? Non, pa t gon goud. Tout yè lè m te rele w la, ou te gon goud? Yes, oh, pa t. Kenbe la, ban m esplike w yon bagay byen. Pandansetan, se mwen menm ki vin avèk nèg la. Si toutfwa nèg la pa pati rejwenn mwen, se mwen menm ki pral jwenn li, la pa di se mwen ki mennen l Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen ba w 400 dola. 400 dola. Non, men nou dakò. Sa vle di, 1500, 1500 dola. Konbyen ou vle? Konbyen ou vle? 1700 dola, Konbyen ou vle? Ou konn kòlè ou pa w. Hein? Non, monchè, travay la pa. Ann fè pwopozisyon. Premye kòb sa pou mwen. Sa k fè w pa di premye kòb la pou mwen? Ok, premye kòb la pou mwen, tout rès pou ou. Hein? Tout rès pou ou. Premye, ok, premye kòb sa pou mwen. Lòt de k ap vini yo pou mwen. Lòt de k ap vini yo pou mwen? Mwen ban m mitan sa, ok, n ap fè rès yo, n ap kontinye ansuit. Pa gen pwoblèm. 700 dola. M ta swete, m ta swete ou kontinye avè l. Yo! Li kòmanse wè kòb la, yo, Yo! Eh, ou konnen, madanm mwen, li lakay la, fò m ale, m ale. Ale, oh, gen lajan. Oh, patnè, m pa depase avèk ou la. Wè, sa, m ap dòmi lakay la, ok, m pral dòmi avèk ou. Pa pwoblèm, baz. Ale, bye. Ap toujou viv sou mawozo. Non, yo, yo, nou p ap tounen la ankò, non, baz. Non, n ap chanje otèl la, n ap chanje. Mwen, m tou chanje ofisye, mwen, kounya pou m tou ranje. Baz, mwen menm, m tou chanje ofisye, baz. Sa yo, si w kite yo jwenn patnè m, se ou menm ki konnen. Mwen menm? Mwen fè pa mwen tire tout la nèt. Mwen m lage. Tou chanje ofisye mwen. Wi. Pase mwen. Mwen la, ban mwen. Papa mwen gen anpil lajan. Oh oh.